Bonjou, mezanmi. Se pou Bondye beni nou tout. E se Sentespri, se pou li vin pou ban nou kado li, ke se sajès ki soti nan li. Se pou li vin ban nou revelasyon pa l, konprann, se pou li vin ban nou kouraj pou ou, pou mwen, e pou tout moun, tout moun, tout moun ki gen zòrèy pou tande, ki gen zòrèy pou tande tou sa li vle di nou. Jodi a, m vle pale avèk nou tout parapò sou yon sijè ki plizyè moun pale sejousi, enkli anndan legliz, anpil moun pale sou tout bagay sa yo, m vle di nou, se sou moun Bondye te rele, epi tou moun Bondye te chwazi. Jezi te di konsa, Jezi te di, Bondye rele anpil moun, men Bondye chwazi sèlman kèk moun. Bondye rele anpil moun, men Bondye te chwazi sèlman kèk moun. Kiyès ki se kèk moun Bondye chwazi nan mond sa a? A, mezanmi, m vle di nou yon bagay, paske mwen gen lasirans ke moun Bondye chwazi, san dout, se moun ki te resevwa batèm avèk Sentespri. Egzakteman konsa. Moun Bondye chwazi, se moun ke te fèt nan dlo ak nan Sentespri. Moun ki te fèt yon dezyèm fwa. Moun ki te fèt nan yon dezyèm fwa. Yo te fèt nan Bondye. Yo te fèt nan Bondye. Pwòp Bondye te fè yo vin fèt yon dezyèm fwa. Sentespri li menm ki te fè travay konsa. Se sa. Se moun sa yo ki Bondye chwazi. Epitou, nou kapab evalye nan tèks biblik ke, paske li ekri nan yon fason pi klè, Lesentespri, li te sèvi ak apot Pòl e li te di konsa ke Bondye, li ekri konsa, egziste plizyè moun saj, moun fou, anpil moun ki entelijan, anpil moun ki entelijan. Li ekri ke Bondye pa aji dapre tou sa yo ye, paske li ekri, li ekri konsa, Se sa menm ki te ekri nan liv la, M ap detwi bon konprann moun lespri yo, m ap voye konesans save yo jete. Pa egzanp, èt imen yo vante tèt yo menm tèlman ke lèzòm te kreye avyon, entènèt, e plizyè bagay. Pa egzanp, jodi a nou kapab, se jousi nou kapab fè konvèsasyon avèk moun ki nan lòt bò nan mond lan. Nan mond lan. Lasyans avanse plis ak plis, e tout bagay sa yo te ekri deja. Ke nan lafen tan, tout syantis yo ta devlope, konprann, lasyans plis ak plis. Jodi a, lèzòm gen entèlijans pou fè plizyè bagay nan yon fason ekstraòdinè. Li tèlman ke gen moun ki yo pito chwazi kwè nan lòm pase nan Bondye. Men, lèzòm gen entèlijans konsa paske Bondye te prete yo entèlijans konsa. Epoutan, okontrè de sa, Si nan yon bò, lèzòm gen entèlijans pou yo kreye plizyè bagay pou bay lòm kondisyon pou tout lèzòm viv nan mond sa a nan sante e alèz, Men rive jisteman okontrè. Tank lèzòm devlope entelijans imen an, se tank yo mache kon moun fou, paske yo, lèzòm bati plizyè, kreye plizyè zam, egzakteman pou detwi youn ak lòt. Konprann? Se poutèt sa ki li ekri nan tèks biblik sa a, M ap detwi nan vèsè 19, nan 1 Korentyen chapit 1 vèsè 19, m ap detwi bon konprann moun lespri yo, m ap voye konesans save yo jete. Se sa. E nou kapab wè tout bagay sa yo. Konprann? Moun save yo tonbe nan wont. Gen anpil moun ki yo gen yon entelijans ekstraòdinè nan sans fizik, men tout bagay sa yo pou Bondye, Bondye pase yo pou anyen. Paske yo menm lèzòm detwi youn ak lòt ak entelijans yo genyen. Sa se reyalite. Se sa ke nou wè nan mond sa a, malerezman. Donk, lè nou pale konsa, nou kapab reyalize ke pawòl Bondye li akonpli nan chak detay. Epoutan, Bondye, nan mitan moun saj, nan mitan moun save, nan mitan moun ki pase tèt yo kòm lespri, nan mitan moun ki vante tèt yo, moun ki plen avèk lògèy, moun ki pase tèt yo kòm moun ki pi bon pase lòt la, nan mitan moun sa yo, yo senpleman Bondye pa kapab chwazi moun sa yo. Se sa ki ekri nan tèks biblik. Li ekri konsa. Se ekstraòdinè. Li ekri konsa. Li ekri, Apot Pòl, Apot Pòl, li te di egzakteman konsa, mezanmi, nan vèsè 26, li te di, koulye a, frè m yo, Apot Pòl, li te di egzakteman pou frè li yo, men frè sa a, se pa frè nan sans fizik, men se nan sans espirityèl, moun ki te kwè nan Jezi, konprann sa? Moun ki te fèt nan Bondye nan tan lontan, moun ki te fèt nan dlo ak nan Sentespri, moun ki te kite frè sa a, se pa frè nan sans fizik, men se moun ki te fèt nan Bondye tou, tankou apot Pòl, se moun ke te kite egzijans lachè pou yo vin pitit pou Bondye. E sa se legliz Senyè Jezi Kris nan sans espirityèl. Legliz Senyè Jezi Kris, li konpoze pou frè moun ki te fèt nan dlo ak nan Sentespri. Li se pa yon denominasyon relijye. Donk, kiyès ki Bondye te chwazi? Moun Bondye te chwazi, se moun ki frè youn ak lòt, moun ki te fèt nan dlo ak nan Sentespri, se moun ki te fèt nan Bondye. Se pa moun ki te fèt nan yon relijyon, nan yon denominasyon relijye, non. Men se moun ki te fèt nan Bondye li menm atravè Sentespri a. Jezi te vini, li te fè, li te peye pri nan plas nou sou kwa, sou bwa Kalvè. Jezi te ban nou dwa pou nou resevwa lavi ki p ap janm fini an. E Sentespri te vini pou fè nou fèt yon dezyèm fwa, pou nou vin yon lòt moun. Sentespri te vini pou fè Bondye Papa chwazi nou, pou nou vin pitit pou Bondye. Donk, se moun sa yo ki pitit pou Bondye, se moun ki te fèt nan Bondye. Pitit pou Bondye, se moun ki te fèt nan dlo ak nan Sentespri. Konprann? Tankou Senyè Jezi Kris te di. Jezi te di, nan tèks biblik sa a, moun ki pa fèt nan dlo ak nan Sentespri, yo pa kapab antre nan peyi kote Bondye wa. E wayòm Bondye, se wayòm ki konpoze pou moun, pa moun ki te fèt nan Bondye, paske Bondye se papa. Genyen sèlman yon papa, ki se Bondye papa. E tout moun Bondye te chwazi, se moun sa yo ki te fèt nan dlo ak nan Sentespri. N ap pale sou tout bagay sa yo pita. Men li ekri konsa, Koulye a, frè m yo, apot Pòl t ap pale avèk moun ki te fèt nan Bondye. Koulye a, frè m yo, chonje ki kalite moun nou te ye lè Bondye te rele nou. Pa gen anpil. Pa gen anpil, pa gen anpil moun ki saje, moun ki save, moun ki gen sajès, dapre sajès mond lan. Li te di, pa gen anpil nan nou ki gen bon konprann, dapre sa lèzòm rele bon konprann, pa gen gran nèg, ni anpil moun gran fanmi. Se konsa, Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Li vle di konsa, Bondye te chwazi moun ki lòt moun konsidere yo tankou moun sòt, moun ki pa vo anyen, se pa moun ki plen avèk sajès, se pa moun ki gran nèg, se pa moun ki gen kapasitasyon. Men li ekri, Bondye te chwazi moun ki lèzòm konsidere tankou moun sòt, pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun ki fèb pou l fè gran nèg yo wont. Ah, mezanmi, sa se yon bagay gran anpil. E li te di konsa tou, Bondye chwazi moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize. E se sa ke m vle, m vle sispann pou mwen ban nou yon ti eksplikasyon. Ki sa ki vle di moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize? Kiyès yo ye? E m te ale nan diksyonè, nan diksyonè nan lang pòtigè, e li montre ki moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize, li pale sou kalite moun. Se moun meprizab. Se moun ke pèsonn pase yo kòm yon bagay ki pa vo anyen. Se moun ki nan depandans, se moun ki abize seksyèlman kont lòt moun. Se moun konsa. Se moun ki te fè mechanste. Se moun ke bokou de anpil, anpil lòt moun pase yo kon moun ki merite mouri. Konprann? Se moun ki yo, lòt moun pase yo kon moun sal. Se moun ki yo ni pa vle nonmen yo. Se moun meprezab. Konprann? Se moun ki lezòm eseye vle yo vin mouri. Se moun ki lòt moun pase yo kon moun sal. Se moun ki lòt moun pase yo kon moun ki pa vo anyen. Se sa ki vle di moun ki pa vo anyen, ki lèzòm gade yo pou anyen. Donk, evidentman, ke Bondye chwazi moun ki gen yon lavi konsa. E gen anpil moun konsa sou lemond. Konprann? San dout, gen anpil moun konsa ki anndan prizon. Gen anpil moun ke Bondye te chwazi yo deja, men manke sèlman moun sa yo tande levanjil. Gen moun ki anndan prizon paske yo te fè, yo te komèt nenpòt krim. Yo nan prizon nan moman sa. Gen anpil moun ki yo fè konsa, yo potko nan prizon fizik, men yo nan yon prizon espirityèl. Yo avèg, yo mache, yo eseye chape anba men lapolis, nan sistèm jidisyèl, fizik. Gen anpil moun ki yo mache pasi pala pou eseye chape anba men sistèm jidisyèl. E gen lòt moun ki yo te fèt, yo pa bandi. Gen moun ki yo te fèt, men li pa t janm konnen papa li ak manman li. Gen moun ke li te agrandi nan lari, anba pon, kòm mwen di an, e yo pa gen okenn referans sou kisa ki vle di papa, sou sa ki vle di manman. Se moun sa yo ke lèzòm pase yo kòm moun ki pa vo anyen. Se kalite moun ki tout moun kritike yo. Petèt ou se yon kalite moun konsa. E ou gade m, ou tande m nan emisyon sa. Petèt ou te tonbe nan depandans dwòg, nan gwòg, petèt ou fè pwostitisyon, petèt ou mache konsa paske ou pa t genyen yon bon referans sou papa, sou manman, kisa ki vle di papa, kisa ki vle di manman. Petèt ou pa t janm, ou pa t janm itilize tete, menm ki se yon lòt fanm ki te vini pou ede w, petèt ou pa t janm konnen kisa ki vle di. Pa egzanp, nan ka mwen, lè m te yon timoun, manman mwen pa t gen, pa t kapab ban mwen tete, te rive yon lòt fanm pou ban mwen tete. Men, gras a Dye, manman pa m toujou li te pran swen m, li sèlman pa t kapab ban mwen tete. E m te grandi ak papa mwen, ak manman mwen. M te genyen bon referans, gras a Dye. Gras a Dye, m te gen yon bon referans ak paran mwen. M te genyen privilèj pou m genyen papa ak manman. Men, m te koumanse reflechi parapò moun ki pa t genyen menm opòtinite m te genyen, ki se majorite moun, malerèzman. Paske sejousi, gen anpil moun ki yo fè pitit, yo fè pitit, men gen moun ki yo pa vle pran swen pitit li yo. Konprann, yo panse konsa, fòk chak moun pran swen tèt li menm. Malerèzman, gen anpil moun ki yo panse konsa. Mezanmi, se jisteman, se jisteman kalite moun konsa, moun meprizab ki Bondye chwazi. Sa se yon bagay ekstraòdinè, wi oubyen non? Bondye pa t chwazi moun ki gen bon konprann, moun ki vante tèt yo, moun ki gran nèg. Non, Bondye pa t chwazi moun konsa. Men li ekri ki Bondye chwazi moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize, moun ki pa menm egziste pou yo, pou li te ka kraze sa ki gen enpòtans pou moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn. Konprann? Ah, mezanmi, Bondye te chwazi moun ki meprizab, moun ki lèzòm rejte yo. Ou kapab evalye kijan Bondye tèlman gran. Konprann? Lemonn onore moun ki gen bon konprann, moun ki gran nèg, moun entelijan, moun ki gen kapasitasyon, moun ki chanpyon, moun ki gen kondisyon, moun ki te genyen pri. Konprann sou sa? Moun ki toujou se vanyan, se moun sa yo ki lemonn ba yo aplodisman. Konprann atis, pa egzanp, moun pi popilè, se moun sa yo ki lemonn ba yo, bat bravo ba yo. Konprann? Se kalite moun sa yo ki lemonn te chwazi. Men Bondye fè egzakteman okontrè. Bondye chwazi moun ki lemonn meprize yo. Li ekri, li ekri, men Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Ah, mezanmi, lè m pale konsa, mwen rejwi anndan mwen, nan nanm mwen. Paske Bondye te chwazi m tou. Mwen se youn nan kalite moun konsa yo. Bondye te chwazi m. E se pa senpleman mwen menm. Men Bondye te chwazi tout moun, tout moun ki te fèt nan dlo, nan atravè repantans, epi tou nan Sentespri. Bondye chwazi moun sa yo. E mwen menm tou. Konprann, moun ki lòt moun eseye fè yo wont. Konprann, moun ki lèzòm pase yo kòm anyen. Men gras a Dye, Bondye te chwazi yo. Mezanmi, tout zanmi m yo, gras a Dye poutèt sa, alelouya. Bondye te chwazi nou. Nou menm ke, ban m di, nou menm ki se yon kalite moun egzakteman konsa, nou menm ka di m konsa, avèk paske mwen se yon kalite moun konsa tou. Papa mwen rejte mwen, manman mwen te rejte m, petèt ou ka di m konsa, ah, avèk manman m, li te abandone m nan men, li te lage m nan men lòt moun, li te kite m, m te agrandi kòm yon òfelen, san papa, san manman, papa mwen, mwen ni pa konnen kiyès li ye. Petèt ou ka di m konsa, sètadi, ou se yon kalite moun konsa Bondye te chwazi. Gras a Dye, Bondye te chwazi w. Si tou sa ki te rive avè w, si lemonn rejte w, vrèman, si lemonn rayi w pou anyen, anven, Ah, fòk ou di Bondye gras a Dye paske Bondye te chwazi w. Bondye chwazi moun lèzòm konsidere yo tankou moun sòt. Alelouya. Bondye te chwazi w. Bondye, li ekri, Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt. Poukisa? Poukisa li te chwazi nou? Pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Konprann? Sa se yon bagay gloriye, mezanmi. Li ekri, Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun ki fèb nan mond sa a. Èske ou pase tèt ou kòm yon moun fèb? Se poutèt sa ki Bondye te chwazi. Men Bondye te chwazi w li menm. Men fòk ou deside kòmanse aji dapre pawòl Bondye. Konprann? Piga ou meprize pawòl Bondye. Paske Bondye chwazi w, men si w meprize Bondye, Bondye pa kapab fè travay li sou lavi w. Fòk ou fè pati pa w. Pou apre sa a, Bondye kapab vin fè w, ou vin yon lòt moun, ou tounen yon lòt moun. E apre sa a, ou kapab ou kapab devlope nan peyi kote Bondye wa, nan kote ki genyen pitit pou Bondye, nan fanmi Bondye, ki se wayòm Bondye nan mond sa. Donk, li ekri, Bondye te chwazi w, mezanmi. Nou menm ki pase tèt ou kòm moun fèb, pou l fè gran nèg yo wont. Konprann moun ki vante tèt yo. E Bondye chwazi moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize, moun ki pa menm egziste pou yo, pou li te ka kraze sa ki gen enpotans. Sètadi moun ki fè, ki vante tèt yo. Pou moun, poukisa? Pou moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn. Alelouya. Donk, mezanmi, èske ou se yon kalite moun ke lèzòm te abandone w, te rejte w? E poutèt sa ki ou se yon dilè dwòg, ou se yon moun ki tonbe nan depandans, petèt ou te deja abize lòt moun seksyèlman, ou se yon moun ki ou te rann tèt ou nan krim, e ou te revòlte kont tout moun. Paske si pwòp paran ou te rejte, imajine devan lèzòm. Si anndan kay ou, papa ou, manman ou te rejte ou, imajine prensip lemonn. Pa vre? Men, fòk ou di Bondye gras a Dye paske li te chwazi w, men fòk ou repanti, repanti apati moman sa. Konprann, Bondye te chwazi m tou. Mwen pa t janm devlope lavi mwen anvan m konvèti, m pa t janm devlope sou anyen. Konprann, nan lespò, m pa t kapab avanse. Nan lekòl, m pa t avanse trè byen. Konprann? M pa t yon gason plen avèk sajès. Nan lekòl, toujou, m t ap mache mal, sa se reyalite. Gras a Dye poutèt sa. Donk, m te antre, m te eseye fè 3 inivèsite. Konprann? E mwen pa t kapab gradye sou okenn inivèsite. Èske ou konprann? Poukisa? Paske m pa t gen kondisyon. M pa t gen kondisyon, m pa t gen moun pou ede m, m pa t gen pèsonn pou ban mwen yon èd. Konprann, pa t gen pèsonn ki te ban mwen kondisyon ekonomik pou m fè konsa. M te bezwen degaje m. E m pa t kapab gradye m nan okenn inivèsite. Konprann inivèsite m te fè, inivèsitè. Men, Bondye, Bondye te chwazi m. E E piske Bondye te chwazi, nan menm jan Bondye te chwazi m, li te chwazi w tou. Petèt ou se yon kalite moun, petèt ou se yon kalite moun ki tout moun kritike w, pèsekite w, fè lenjistis kont ou, ki tout moun pase w kòm moun ki meprezab. Eskize m, m vle bwè yon ti gout dlo. Petèt ou se yon kalite moun, tankou mwen menm nan tan lontan. Men Bondye te chwazi w. Bondye te chwazi w. Bondye te chwazi w. Ou menm ki fanm, menm ki gason. Petèt ou va di m konsa, m pa kwè konsa, avèk mwen. Kouman, kijan Bondye kapab chwazi m paske lavi m mal? Prete atansyon silvouplè. Bondye te chwazi w. Bondye te chwazi w. Men, alò, si ou rejte chwa Bondye devan ou, lè sa a Bondye pa kapab fè anyen, malgre li te chwazi ou. Fòk ou aksepte l, fòk ou deside soumèt tèt ou, entelijans ou, lespri pa ou, pou ou mache nan prezans Bondye. Paske, ak pou pi mal ki ou ye, menm si ou yon moun ki te komèt krim, ou se yon moun ki ou genyen rezon, ou genyen lide, ou gen kapasasyon pou itilize rezònman pa ou. Lè sa a, ou kapab panse, ou kapab evalye pwomès Bondye, ou kapab aksepte pwomès Bondye, e soumèt tèt ou nan men Bondye. E ou kapab wè ki pi bonè oswa pi ta ou ap devlope. E tout moun ki vante tèt yo, Bondye va fè moun sa yo tonbe nan wont lè yo wè prezans Bondye anndan ou apre ou repanti. Men, fòk ou deside soumèt tèt ou vrèman sou pawòl Bondye. Sepandan, piga ou kriye, piga ou blame, piga ou di konsa, m te fèt san chans. Non, mezanmi, piga ou blame, Bondye te chwazi ou. Paske ou se tankou mwen menm. M pale avè w avèk otorite, paske m te konsa tou. M te konsa tou. Tout moun te rejte m nan tan lontan, nan kote m t ap travay nan tan lontan. Akòz defo fizik mwen m genyen nan men pa m, bòs chèf pa m, yo t ap faskare m. Toujou, yo t ap faskare m, yo t ap mete m kòm moun dèyè. Men, Bondye te chwazi m. E li te onore m. E Bondye te chwazi w tou. E li vle onore w, mezanmi. Menm ke ou nan prizon, menm ke ou nan kondanasyon pandan tout lavi pa w, petèt yo te kondane w nan prizon pou toutan ki ou sou latè, men Bondye gen pouvwa pou transfòme lavi w. Nan kote ou ye menm nan prizon. Ou kapab fèt nan Bondye, fèt nan Sentespri. Ou kapab, ou gen dwa vin yon moun diferan. Konprann e Bondye va sèvi ak lavi pa ou. Si ou di Bondye konsa, wi Bondye mwen, mwen aksepte ou. Mwen aksepte Jezi ki te vini sou latè pou sove m. Ah mezanmi non Jezi deja sifi paske non Jezi nan lang orijinèl sa vle di moun ki sove nou konprann fòk ou di Bondye konsa Bondye mwen m gen konsyans ke m benzwen Jezi kòm sèl senyè epi sovè mwen an si ou di Bondye konsa ak tout sensèrite pa w Ah! Petèt ou nan yon kote ke ou pa kapab pale ak bouch pa w, men si ou pa kapab pale poutèt yon move sikonstans, si ou omwens pale nan lide pa w, Bondye va tande w. Jis nan panse pa w. Ou kapab reyalize ke Sentespri va aji, li va fè travay li anndan ou, mezanmi. E l ap fè bagay ekstraòdinè sou lavi pa w apati jodi a. Jis fòk ou aksepte ki Bondye te chwazi w e ou chwazi, e ou deside repanti devan prezans li. Se Bondye ki te chwazi w, se pa lemond. Lemond vle ou vin mouri, men Bondye vle ou vin viv pou non li. vin resevwa tout glwa e lòt moun vin respekte non pa l atravè lavi pa w. Se poutèt sa ki Bondye te chwazi nou, pou nou vin fè lòt moun respekte non pa l. Se pa pou nou vin resevwa onè, men se pou non li vin resevwa tout onè atravè lavi nou. Paske se sa ki ekri. Se sa ki ekri. Bondye te chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Bondye te chwazi moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize, moun ki pa menm egziste pou yo, pou li te kraze sa ki gen enpòtans pou moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn. A, mezanmi, pou tout moun ki fè vante tèt li, tèt li, vin reyalize ki Bondye li chwazi moun ki meprizab. E Bondye vle lòt moun vin glorifye non li atravè lavi pa w. Èske ou kwè konsa? Wi, se sa ki ekri nan Bib la. M vle kite tèks biblik sa a nan yon fason pi klè pou ou fè lekti, pou ou aprann, pou ou medite sou tout bagay sa yo. Paske pwomès sa yo, sa se eritaj Bondye bay tout moun ki meprizab nan mond sa. Se pou Bondye beni nou tout. Demen, n ap kontinye pale sou tout bagay sa yo. Chak jou, nou pote yon pawòl ekstraòdinè, yon direksyon, yon revelasyon nan pawòl Bondye. Pou bay tout moun ki Bondye chwazi. E ou, e nou menm ki Bondye te chwazi, ou vin konprann kijan Bondye vle travay sou lavi pa w, pou w vin fè pati pa w, pou w vin fè pati nan fanmi Bondye. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen, nan non de Jezi. Ah, gras a Dye. Alelouya. Gras a Dye. Sa se yon bagay ekstraòdinè, dakò? Alelouya.